Bonjou, bonswa lèzami, depan de lè ou tonbe sou videyo sa. Si ou tonbe sou videyo a maten, mwen di w bonjou. Si ou tonbe sou videyo a aswè ou apremidi, mwen di w bonswa. E m mande w kijan nou ye, mwen swete ke nou anfòm e m konnen ke Bondye ap fè nou anfòm, paske san nou menm, m te ka di so, m pa egziste, paske se pou nou m ap travay, se nou menm ki fè m santi m ap viv, ok. Se nou menm ki mete m, m te ka di nan plezi m nan, ki fè m santi m nan po m. Ok, brèf, so, tounen ankò ak yon lòt videyo. So, nou konnen mwen la, m ap travay pou nou, e mwen la pou m satisfè nou, menm jan nou menm nou fè m santi m ap viv, pandan n ap sipòte m, n ap ankouraje m pou m fè travay la mache. So, m ap mande ou menm ki poko abòne ak chanèl la, pase fè sa kounye a, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn videyo ke Info Plus lage. E m ap mande ou pou kite avi pa w nan kòmantè, di me kisa w panse de videyo, me kisa w panse de sa m ap fè a, ankouraje m, di me kisa w ta renmen m fè, kisa w ta vle m amelyore. So, se avè nou m ap travay, se nou menm ki pou di m me kisa nou renmen, epi mwen m la pou m sèvi nou, pou m fè sa ke nou bezwen. Bon, n ap antre nan reyalite a. Mwen vin pale nou de Pierre Jean. Pierre Jean fèt Laskawobas, le 15 avril 1988. Li se yon chantè, otè, konpozitè, entèpretè, gitariste. Pierre Jean, kòm nou tout konnen deja, m pa konnen èske gen moun ki fenk tonbe la oubyen gen moun ki fenk konnen atis la ki pa konnen ke Pierre Jean te chanpyon nan Digicel Stars an 2013. So, an 2013, Pierre Jean te etone anpil moun e te menm arive fè anpil moun kriye fason ki prestasyon li te anraje, te yon ti jan, e kòm m te ka di, yon jan tris, paske mizik li yo te vrèman, vrèman sansibilize moun, e mizik li yo te vrèman, vrèman mache nan san moun. Se yon bagay ki te fè Pierre Jean arive chanpyon, e se yon moun ki gen anpil talan. So, nou pa ka inyore sa, Pierre Jean gen anpil, anpil talan. E depi apre 2013, Pierre Jean te fè yon ti kanpe, anpil moun te panse ke Pierre Jean bay vag, gen moun ki t ap di, atis yo depi yo fin chanpyon nan Digicel Stars, yo disparèt paske yo jwenn viza, bla, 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 anpil koze te di. Men Pierre Jean li menm, li t ap mete konesans nan tèt li, ogmante ke sa l te genyen deja. Epi retounen, Pierre Jean retounen, li eklate tankou yon bonm, li eklate tankou yon misil. So, depi lè l retounen, l ap fè pale de li, e l toujou vini ak gwo hit. Depi l lage, ou tande mizik la ap woule sou tout tèritwa Ayiti, tout moun ap chante, timoun tankou granmoun. So, Pierre Jean an 2021 la, Pierre Jean ap byen viv, l ap woule bèl machin, bèl kay, paske li travay anpil pou sa, li sipoze rekonpanse. Depi w travay, kòm m toujou tande granmoun yo di, depi w travay fò w rekonpanse. Pa gen travay ki pa gen rekonpans. Se sèlman si w pa travay, si w pa gen pasyans, ok. Mwen menm jodi a k ap fè travay sa, k ap chache enfo pou nou. So, se yon travay ke m ap fè. Mwen konnen pa gen anyen ki fasil, wout la pa fasil, sou kòmansman pa peye. Mwen pa gen pou m dekouraje, e nou la n ap sipòte m, n ap ban m fòs pou m travay plis, e m ap chèche enfo vin avè l pou nou. Ebyen, se konsa, Pierre Jean travay anpil. So, jodi a, se moman l pou l rekonpanse, pou l byen viv, pou l ap detann li, ok? Se sa li ye. So, mwen pa bliye pou m di nou ke Pierre Jean, nan moman n ap pale la, retwouve l an Repiblik Dominikèn pou videyo Peye Pote m nan. So, li gen tounaj k ap fèt pou videyo sa an Repiblik Dominikèn. So, Pierre Jean ap travay e l ap vini ak yon gwo, gwo bout pwojè pou nou. E m t ap gade kèk ti priz e ki te pran li lage. So, se yon bagay sofistike, bèl videyo, bèl imaj, bèl mizik, e tout bagay nòmal. E m si e sèten ke n ap renmen videyo a. E n ap apresye videyo sa paske se yon bèl videyo. So, tout fanatik Pierre Jean ki la anba videyo sa k ap koute la. So, m ap mande nou pou n al. veye, veye, paske gen yon gwo bout bagay k ap vini. Veye tann yon fason lage l lage pou nou tou al gade videyo a. Epi pou n kite avi pa nou nan yon kòmantè pou n ankouraje atis la pou l ka travay plis toujou. Kòm mwen toujou di nou deja, so, si w fenk tonbe sou chanèl la, pase abòne kounya la si w pa gentan fè sa. Epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate oken videyo ke nou lage. Epi, kòm mwen di nou toujou, kite avi pa nou nan yon kòmantè pou nou di m kisa nou panse de videyo a, kisa nou panse de travay ke m ap fè a, de ki atis nou ta renmen ke m pale ankò, oubyen atis ke nou pa tande m pale de li, nou ta renmen m pale de li, paske chak moun gen yon moun ke yo renmen, yon moun ki ap swiv, yo ta renmen wè m ap pale de li pou konn kijan l ap viv pou ane a. Mèsi, babay, n ap wè ankò nan lòt videyo.